Frè m, zanmi m, yon ti konsèy m pot pou ou. E lavi sa tèlman dwòl. Aprann de lavi zanmi m. Fokis sou rèv ou zanmi m. A chak fwa ke ou wè ou vle pèdi fòs, mande Bondye fòs. A chak fwa ou wè ou gen yon malè ki rive w, mande Bondye èske se ou menm. A chak bagay w ap fè, ou wè gen yon malè ki rive w, pa egzanp sou chimen travay ou, yon aksidan oubyen kèlkonk, sou chimen travay ou, sou bagay pwofesyon w, pa dekouraje, pa di a m ap kite l. Pa dekouraje. Paske sou travay ou nenpòt malè ka rive w, nenpòt bagay kapab rive w sou chimen travay ou. Mwen fè anpil eksperyans. E gen anpil bagay ki rive tou. Men sa pa kapab fè m febli. Sa pa kapab fè m dekouraje tou. Kote m vle rive a. Pou ou menm, ou wè a chak fwa ke ou wè w nan yon lit, ou wè ou pèdi batay, pa dekouraje. Batay sa ou wè ke ou pèdi an, se li menm ki kapab pral mete w sou chimen reyisit lan. Lavi pa baze sou yon sèl pwen. Se ou menm ki pou konn kisa ki ap fè w byen. Konsèy m dabò e avan tou, yon bagay ki kapab fè yon bagay ki kapab itil ou pou demen. E aprè, piga moun, piga w tann se moun ki ap ba w men. Piga w janm panse batay w ap mennen an se yon pèt de tan. Konsèy m dabò, se kwè nan disiplin ak detèminasyon. Se sèl bagay sa yo ki ka mennen w lwen. Disiplin ak detèminasyon. Fokis sou rèv ou, pa janm sispann reve. Pa janm sispann reve ou menm k ap tande m. Jounen jodi a, si m t ap sispann reve, nan nivo Bondye mete m nan, m pa t ap nan nivo sa. M mèt t ap chèche nivo sa, m pa t ap jwenn li. Zanmi m, ebyen, se sispann m pa janm sispann reve t fè sa. Ou wè ou menm, ou wè ou gen enterè pou goumen. Toutotan w ap viv, se fight. Pa dekouraje. Menm lè w jwenn move jan bò kot fanmi w, nan men zanmi w. Prensip lavi a se pa dekouraje. Mwen just, e sa te vin nan tèt mwen, m te just vini. M te just vini pou m te di l nou. Paske avèk yon moun ki fè eksperyans, ke l ka pataje ti eksperyans li ansanm avèk nou. Paske chak grenn nan moun nan vi an, gen sa yo sibi. Yo gen dwa pa chwazi rakonte sa yo sibi. Pou yon moun ki nan sikonstans sa, si ou menm, gen de moun ki di l, li bon pou anpil moun, paske gen de moun ki nan menm faz lan, l ap gentan wè kisa pou li fè a chak fwa ou pataje yon konesans avèk moun nan, a chak fwa ou pataje yon bagay, pa egzanp, ki rive w, ki rive w ke li bon, li bon ke pou lòt moun ki pral gade w lan. Si li nan menm sikonstans lan, l ap aprann de sa tou pou li pa fè erè sa yo tou. So, sa m te kapab di yon moun, a chak fwa yon bagay rive w nan sa w ap fè oubyen ou pral travay, oubyen ou pral lekòl, oubyen ou pral fè yon travay sou bagay pwofesyon w. M pa konnen kisa w gen pou fè a sou chimen travay ou, aprann sa nan lavi nenpòt malè ka rive w. Jounen jodi a gen anpil moun ki fè aksidan, ni machin, ni moto, yo pa t ap janm pou di moute bagay sa yo ankò. Anben, zanmi m, nenpòt sa k rive w, swiv egzanp. Fantom pran kouran nan tèt. Li te nan moman li t ap travay, pa egzanp, li t ap chante. Ebyen, apre li fin pran kouran nan tèt la, li pa kontinye fè mizik, li pa t kontinye moute sou cha, li pa t kontinye pou di konsa, al jwe pwogram. Gen anpil moun ki te panse Fantom t ap bay vag. Non. Non, li pa ka bay vag paske se sou chimen travay li sa rive l. Tout sa k rive w sou chimen travay ou, ou pa ka abandone travay ou paske nenpòt bagay ka rive w sou chimen travay ou. E ti konsèy sa, m te pot pou chak grenn moun ke m vle ou menm pou w aprann li paske gen anpil moun depi w wè l ap fè yon bagay yon malè rive l, a, m bay sa vag, m bay sa vag tandiske se sa k ta pral pot siksè pou ou a. Se sa jounen jodi an ta pral pot benefis pou ou nan lavi w lan. Ou di non w p ap kontinye sou li an. Mwen menm m vin di w jodi an. Nenpòt bagay ki rive w sou chimen w, pa dekouraje. Pa dekouraje zanmi m. Rete fokis sou rèv ou. Rete fokis sou sa w ap fè a. Se li menm ki pou ba w manje, se li menm ki pou bwè. Ki ba w bwè. Okontrè, mande Bondye fòs, kouraj. Mande Bondye fòs, kouraj, okontrè. Mande Bondye fòs, kouraj men. E ti konsèy sa m te pot pou chak grenn moun. E li menm m te pote. M kwè, m espere ke n ap pran konsèy sa. M espere ke konsèy sa l ap chanje anpe moun, pa egzanp, on malè ki te rive l sou chimen travay li kèlkonk, sou sa l t ap fè, ke l ap di non, ban m pran konsèy sa. M p ap dekouraje, ban m rekòmanse, ban m kontinye tou. Ou kapab echwe nan yon bagay w ap fè. Ou kapab echwe men reeseye ankò. Reeseye. Reeseye toutotan ou reeseye, ou pa pèdi batay la. Toutotan ou reeseye. Gon jou w ap bon kanmenm. Konsèy sa m te pote l pou nou. Aprann de lavi e viv lavi nou jan nou kapab. Pa egri de sa moun posede. Mande Bondye fòs, kouraj pou li ba w pa w la. Si w wè entèl gen tenis, pa de pa pa egri de li menm, ou pa konn tou kijan moun nan fè l gen tenis la. Chèche fon fason pou travay di pou genyen l tou. Ou wè moun nan gen yon machin, chèche fon fason pou travay pou genyen l tou. E se sa m te pot pou nou pou jodi a. E m kwè ke n ap aplike konsèy sa. Tchaw tchaw. A la pwochèn.